kote li ye la gen ensekirite ki se ri Pave, e aktyèlman la nou pral bat pou n loje pi prè e ap gen nan tout depatman. Paske kon nou rive tout ap konnen. Lè moun sa fin bay doleyans li, ki swivi ki pral fèt? N ap genyen anndan RANAMSA, genyen staff e kabinè avoka, ki se kabinè mèt Level Fanfan, ki ap defann tout madan Sara yo, andedan l tou. Paske ni lapolis, nou tout pral fè yon sèl wi. Nou tout pral fè yon sèl, nou pral wè kòman manje pral rantre nan peyi a. Nou pral wè, se pa manje peyi a pa genyen non, men nou pa ankouraje agwonòm yo, nou pa ankouraje moun yo. Men lè moun yo plen pran ti sak, yo pral bay manje, yo pral bay, lè yo rive yo konnen y ap pèdi machandiz yo, y ap jete yo, y ap bagay. Èske w konprann? Anben se yonn nan rezon nou menm nou pare, nou gentan la deja, nou sou tè a la, nou ateri deja nan tout mache yo la, nou di yo tann, men nou pral rive la, tout kòdonatè jeneral yo, santral yo, tout ap la nèt, kòm yo wè figi yo, moun p ap vin bwè yo. RANAMSA fè konnen ke l ap kontinye lite pou l jwenn tout sa ki revni de dwa.